Mezanmi, bonjou, bonswa. Pou sa pa deranje w, sa pral depan de moman wap gade videyo sa. M espere w anfòm avèk lapè Bondye bay la. Avan m kòmanse, map envite w abòne avèk chanèl la si w pat ko. Si w renmen travay la, pa neglije kite yon like epi yon kòmantè pou w kapab ankouraje m. Jodi an tou de swit, m vin aprann ou kòman w kapab fè pou rann òdinatè w la rapid. Paske dèfwa ou konn fè yon premye klik, anyen pa mache. Ou fè yon dezyèm, anyen pa mache. Ou arive fè yon twazyèm, anyen pa mache. Map di w non, se pa pwoblèm òdinatè a ba w, se pa pyès ki mande pou chanje ladan l. Se pa barèt memwa, se pa hard disk la ki gen pwoblèm. Jodi an, w ap rive dekouvri kòman pou rezoud ti pwoblèm sa byen rapid, byen vit. San w p ap pèdi pyès anyen sou òdinatè a, san w p ap pèdi pyès lojisyèl ou te enstale, pyès videyo ou te gen sou li, pyès mizik ou te gen sou li, yo tout ap toujou sou li. Sa k pase, gen de done ki kache anndan òdinatè a ou pa janm arive dekouvri yo. Tankou bagay ki pa enpòtan sou òdinatè a ou pa bezwen ankò. Tankou done ki kache ou pa janm wè, bagay ou pap bezwen pou itilize ankò. M pral moutre w kòman pou fè sa nan yon segond, byen rapid, san w pap bezwen enstale lojisyèl sou machin ou pou okipe anpil espas. Ann ale touswit ann antre nan videyo a. Premyèman sa w ap fè. Si se Windows 7 ki sou òdinatè w la, men sa w ap fè. Touswit ou prale nan ti bouton demare a. Apre sa, w ap wè kote li ba w aksè pou fè rechèch la. Men tou si se Windows 10 ou genyen, w ap wè anba, w ap tou wè kote li ba w bouton pou fè rechèch la. Apre sa, men sa w ap tape nan rechèch la. Nan ba de rechèch la, w ap annik tape envite de kòmand. Lè w fin ekri envite de kòmand lan, w ap pran premye opsyon l ba w la. Lè w fin chwazi premye opsyon an, l ap antre la avèk ou. Apre sa, w ap ekri la a, kote w wè m ap ekri a la. W ap ekri DIR slash S. Lè w fin ekri sa, epi w ap peze Enter. Apre sa, w ap wè machin nan an mouvman. W ap wè anpil ekriti ap moute, anpil ekriti ap moute. Tout sa yo, se son de done ki pral siprime. Se son de done ki pral delete sou machin nan, pou machin nan kapab gen espas, pou l kapab tounen vyèj nan fason ke l ta dwe ye a. Pou done sa yo pa enpeche w fè yon bagay sou machin nan ankò. Ann ale, ann swiv toujou kòman sa travay la ap fèt. Ann swiv. Apre lè l fini, ou kapab retounen repati l ankò si w vle. Apre sa, lè w fini, redemare machin ou an touswit. Apre lè w fin redemare l, apre sa, ou kapab travay sou machin nan nòmal. Bon, m espere ke videyo sa itil ou, m espere ke videyo sa li ogmante yon bagay nan memwa w. M espere ke ti videyo sa ou renmen l. Si se vre, ban m yon like, oubyen kòmante, epi pataje l bay yon lòt zanmi ki pa t konnen. Apre sa, n ap rankontre sou yon sèl chanèl pou nou fè yon sèl fanmi. Pa bliye m toujou pou ou, frè Widson Gospel. M pa gen manti m ap bay, verite m ap ba nou. Tout sa m fè, se verite. So, ke Bondye beni n, ke Bondye gade n. M espere ke n ap wè nan yon lòt videyo ankò, pou yon lòt tutoriel oubyen tou pou yon lòt bagay ankò sou chanèl la. So, m espere ke n anfòm. Tchaw, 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 tchaw!